Jodi a m wè nou rive alè, mesye. Ah, ou konnen. Tout jou pa menm. Fòk yon jou nou ponktyèl kanmenm. Ah, se pa janm bon bagay pou yo rive alè, non. Se lè wè lwati. Ou menm gen kè sa a ou di sa? Bon, w pi mal. Mwen m toujou alè, mesye. Ou w ap pale de Sonsonn, m pa pi mal, monchè. Non, Dawens ou pi mal ke Sonsonn. Genlè paske m pa enfòme. Se mwen sèl ki pa janm pale alè non, mèt la. Oh. De ou pa tou m tou pa dew? Non, monchè. Pandan n ap di sa la, mesye, bon. Eh, Sonsonn, ou pa nan menm non. M gon news pou nou. Mesye, m kwaze yon bèl ti blak. Se kote m pral la, m p ap twò rete. Nou pa remake sa, mesye? Bon, m chita la, m pa wè Sandra. Ban m rele kouzen. Gade m jodi a. Santi sa, li menm blan tou wi, si. E ou menm, e ou menm. Mwen menm, nan afè moun. Nan afè moun. Sa fè w ap mennen m kot ti blak la tou? Talè m gon apèl. Madanm ni. Alo? Alo, kouzen. Wi, kòman w ye la, kouz? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi, kibò w ye la? A, m chita yon kote la. Kibò w ye la? Kibò w ye la ou menm? M pa lwen lakay la non, m pa dèyè a nan baz kote m konn baze m ansanm avè w. Ebyen ok, m ap rive kote w. Pa rete non, m ap tann ou. Dakò. Paske m gen yon sòti m ap fè, si w rete ou p ap jwenn mwen. Pa mize. Ebyen ok, m ap vin kote w. Bon. Sa k pase? Bèl ti bwa sa m te di kouzin ou vre? Wi. Sonson, sa mwen. Kòman l pou ou a? Pou mwen, pou mwen li ye monchè. Bon, e mwen k te, e pa m te devwa avan? Kòman sa pou ou a? Mwen m te gentan fè w sin, e de nimewo a m mande w. Nan. Sa mwen vòl. Ou ta pran m. Vòl, w ap resi fè m kouzon. M ap kouzon vòl jodi a mwen. Mwen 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 oh. M ap kouzon vòl. E vag men mèt la, ou pa gen mennaj. E la m pral wè. Mwen m pa gen, e mwen k pa gen. E kouzin mwen menm, m pa vle nenpòt nèg kouzin mwen. Ou pa bezwen m pou li vòl? Ah. M pa bezwen nèg kap gen 3 4 fi pou li. On nèg tankou m, on nèg tankou m. Wè, wè, tout sa w bon m fè m ap fè l. Si pou m gen fanm sa pou m gen. Ah misye ap vin. Eh, pa okipe misye tande. E blag l ap fè pou mwen li. Bon, antouka nou mèt deplase paske l pral vin la. Kòman ou deplase a? La m ye monchè. Ah ah. Bon m bezwen wè l monchè. M ka fè nou bote a. Depi sou vwa menn, li pa ka pa bèl non. Men fè konesans. Ebyen kite vini. M genyen li papa. Ou genyen. E ou menm la? Oh, m ap pran nimewo a anlè monchè. Sa ka ba. Konbyen nimewo l ap pran? M ap mande l li. Tèt chaje mesye. Li lè m te ale deja menn. Gade m ap fè gade men li. Bonswa. Sa gen la kouzin? Kouzin? Oh. E pa pa bon. Sa w gen la? Fè l dyab menn. Bagay yo ta fasil menn. Kòman pa fasil la menn? Fè ti kanpe. Bon, depi avan sa menn m tou. Cheri, kòman w ye? M anfòm. Depi avan sa m anfòm. Ou kòman matant? Yo anfòm wi. De jou an jou e bèl w ap bèl ou menm. Kote sa? Kòman love la ye? Li anfòm. Sa n gen la mesye? Nèg yo pa gen bèl moun sa yo nan fanmi yo. M konn sa y ap di m nan yo ta renmen. Vòl, vòl. Sa k pase? M ta anvi genyen l. Kisa w vle nou fè pou nou gen fanm nan vòl? Izo, sa w panse? M ta renmen l kouzin sa m ta lage l nan men nèg ki pa sou anyen tankou nou. Oh! M pa sou anyen. Bon m vin kanpe la nou ap pale m pa sou anyen. Ok, chwazi, chwazi youn. Ok, chwazi youn. Chwazi youn nan nou? Wi. M pral ban nou yon defi. Ok. Nèg ki fè l la. Pa ka pa fè l. Ou dakò kouz? Wi, m dakò. Ok. Gen fanm nan. Gen. Fon ti kanpe, fon ti kanpe isi. Nou twò pre l pase nou poko bon. Talè. M ap vini. M ap vini. E la ou tou kanpe. Ah, sa, ak sa vòl ap vin la menm? Non monchè, w ap ret la monchè. Oh, w ap ret la monchè. Game. W ap ret la monchè. Game. E mwen k pa t la. Sa n gen la? Nou pa gen anyen non. Nou pa gen anyen non. Ok. Kiyès ki vle kouzin mwen nan nou de a? Mwen menm ki bezwen l monchè. Ok. Ou pa vle ou menm? Ah, m vle l. M vle l. M ap swiv. Bon. Se pa e mwen k pral fè chwa a pou kouzin mwen antre nou de a. Se nèg ki vle sa m pral vle fè l la k ap posede labote. Bon, ou konnen m prè pou m mouri pou li. Ou prè pou w mouri pou li? Pa mouri! Ou pa prè pou w mouri non Sonson? Mwen menm? Bon mwen. M pa fin di m ap mouri nèt non. Paske si m mouri m p ap genyen l ankò. Antouka, nèg ki vle kouzin mwen an, l ap pran 3 kout baton. A zam wi menn. Non, baton. Non monchè, oh sa misye gen la pa fasil menm. Baton yo dous wi. Ou p ap pran? M pa bezwen sa w mèt pran l.